Bon nouvèl tonbe pou Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn jodi vandredi a la menm, kote te gen yon reyinyon antre prezidan dominiken an ki se Luis Abinader avèk Nasyonzini pou Ayisyen k ap maltrete nan Repiblik Dominikèn. Mezanmi konpatriyòt mwen yo, rale ti chèz ba w chita, m pral ba w tout detay e m pral pataje kèlke videyo ansanm avè nou sou ekran pou nou kapab tande kòman prezidan dominiken an ki se Luis Abinader, kòman jounen jodi a la menm jodi vandredi a li pale okontrè de Ayisyen. Monchè, bagay yo gèlè chanje fraz pou Ayisyen, Ayisyen gèlè pral alèz nan peyi Repiblik Dominikèn nan moman la paske kè prezidan dominiken an gèlè fè l mal pou Ayisyen, kè l resi fè l mal pou Ayisyen paske l wè l maltrete Ayisyen twòp, ebyen kè l gèlè touche l, Ayisyen gèlè pral gon delivrans nan men prezidan dominiken an. Mezanmi, konpatriyòt mwen yo, jan ke n ap tande a la, m pral ba nou tout detay, rale ti chèz ba w chita, Si w potko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la pou w ka toujou jwenn lòt videyo k ap vin pwochèn fwa yo. Paske ak chanèl sa, nou la pou nou ede konpatriyòt pèp ayisyen k ap pase mizè nan Repiblik Dominikèn. Kote enfòmasyon an ye, fò n al chache l pote ba ou. Paske jodi a la menm, jodi vandredi a la, prezidan dominiken an li menm ki bay yon bon rezilta pou Ayisyen. Vwaman li fè konnen tout Ayisyen depi w antre nan yon peyi, ou antre ilegal, gen tout dwa pou yo kapab egalize w paske w nan yon peyi. Men misye bay anpil dekrè pou Ayisyen yo tou pandan se tan ke m pral di nou sa e m pral kite nou tande kòman n t ap pale pou Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn yo. Li bay anpil detay, misye fè konnen li menm avèk Jovenel Moïse yo te chita, yo te gentan reyini yo pou yo te kapab egalize Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn yo pou yo gen papye nòmalman. Ebyen misye vin fè konnen gen seri de bagay ki vin rive sa k fè ke l pa t bay Ayisyen papye, se okontrè Ayisyen te chache l kont. Lè l di Ayisyen te chache l kont, lè yo mande l poukisa, li di Ayisyen te vin antre nan peyi l, fann peyi a fè delèz, yo pran bò, yo pran bò, e sa k fè l di li panse ke Ayisyen pa t bezwen peyi Repiblik Dominikèn pou jounen jodi a. Men, daprè deklarasyon li bay, Ayisyen yo gen tout fwa, gen tout chans, Ayisyen ki gen paspò, Ayisyen ki gen kat elektoral, yon Ayisyen ki gen kanè jidisyè, gen tout chans pou yo kapab gen ti kat imigrasyon an pou migrasyon lapolis pa maltrete Ayisyen ankò. Ebyen jodi a la mesye dam, te gen yon reyinyon ante prezidan dominiken an avèk Nasyonzini. Nou gentan konnen madam Dominique Dupuy te mache nan lemond antye pou l te kapab denonse prezidan dominiken an ki kantite krim l ap fè Ayisyen pase nan Repiblik Dominikèn. Enben yo te konn rele prezidan dominiken an nan reyinyon pou bagay sa yo l potko janm vle asepte pou l pale okontrè de Ayisyen. Li te pale yon fwa l te di se dwa imigrasyon Imigrasyon k ap fè travay li yo pa maltrete pèp ayisyen. Ebyen jounen jodi a la li pran desizyon, on ayisyen ki konnen ke l ap travay avèk yon patwon, depi patwon an ka ba w yon kat travay, li ka ba ou yon denuncia, sa vle di sa yo rele denuncia, anpil moun andwa poko konnen l. Depi w fin gen kat travay la epi tou w genyen yon buena conducta. Li di l prè depi Ayisyen an gen paspò l, li gen kat elektoral li, li gen lòt pyès li mande ki se kanè jidisyè l la, depi moun nan genyen l, moun nan gen tout chans pou l egalize nan peyi a. Ebyen mezanmi konpatriyòt pèp ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn yo, n ap priye an gras, n ap priye ni maten ni aswa pou mizè ayisyen ap pase nan Repiblik Dominikèn. Ebyen jodi vandredi a la menm prezidan dominiken an pran desizyon li kapab bay Ayisyen papye nan peyi a pou yo fonksyone, li kapab bay ni viza pou moun ki vle mete viza pou antre vin vizite Repiblik Dominikèn pou kapab vin vizite. Sa se bon rezilta li bay pou Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn nan. Ebyen, nou pral mande jounen jodi vandredi a la reyinyon sa k te fèt la, poukisa l te fèt? Te gon Ayisyen pandan direktè imigrasyon an t al vizite Dajabón, ebyen pandan ke l t al vizite gon Ayisyen ki te poze l yon keksyon, sa vle di ke Ayisyen an te di l e pa tout Ayisyen ki antre nan Repiblik Dominikèn ki vin fè vye bagay, se la ke pou yo vin travay, yo bezwen pou yo te kapab ba yo yon pèmi travay pou yo kapab travay. Ebyen lè jeneral imigrasyon an gade Ayisyen an byen, li santi kè l fè l mal, Enben, ima avèk prezidan dominiken an, yo genlè te fon ti chita, yo fon ti pale. Epi tou, moun k ap travay Dahaboun yo, yo ba yo yon pèlmis travay. Pèlmis travay sa yo ba yo a, nou poko konnen, lè yo fin gen pèlmis la annapre, ki desizyon yo kapab pran pou yo. Men, yo kòmanse soulaje bagay yo yon ti kal tou piti. Sa t fè sa? Prezidan dominiken an li menm, ansanm avèk direktè imigrasyon an, yo te pase dwa pa semèn 10 000 ayisyen y ap depòte. Men pou yo menm, yo panse ke konnen s on bagay ki t ap byen pou yo a tou le tan. Enben, lè yo vin wè jan sa vin ye a, yo vin wè se ekonomi peyi a ki tonbe, ki kraze, yo wè se bak peyi a ap vin fè nan men yo. Paske anpil Dominiken pran kriye, anpil Dominiken pran rele, okontrè, machandiz yo ki pa vann. Okontrè, antrepriz yo pa jwenn moun ki pou achte, ki pou revann, ki pou vin travay. Majorite antrepriz yo, se Ayisyen k ap travay ladan yo. Jaden se Ayisyen, konstriksyon se Ayisyen. Enbyen, prezidan dominiken an li menm, li pran desizyon nan moman la pou l kapab bay Ayisyen papye nan Repiblik Dominikèn. Li pran desizyon an, wi l pran desizyon an. Men, lè l fin pran desizyon an, papye sa l genyen pou l al bay la, anpil Ayisyen p ap ka patisipe ladan l. Poukisa? Seri de pyès li mande yo, ann Ayiti, pyès sa l mande yo, pou yon moun genyen l, pou fè pyès sa ann Ayiti, fò w gen marenn, fò w gen parenn, paske nou tout moun konnen ann Ayiti, se yon keksyon de parenn marenn pou kapab fè yon seri de papye ki ann Ayiti. Paske e bagay anpil moun konnen, menm yon paspò pou fè ann Ayiti la, li difisil a fèt. Enben, prezidan dominiken an di tou, men ke l pral bay papye a, e kòm yon 15 pousan moun ki gen papye, kòm yon 15 pousan Ayisyen ki gen papye, epi sa l di lòt yo pa gen menm ak de nesans. Tande wi, li di menm lòt yo, anpil nan yo pa gen ak de nesans, etadi pou ta gen paspò avè pyès li mande a. Si sa l di a se verite, bon. Si toutfwa moun ki kapab benefisye, li mèt benefisye, sa k pa kapab, bon, moun nan deja pèdi. Paske gen anpil Ayisyen ki gen pyès yo nan men yo, yo kapab antre nan plan pou yo fè ti kat la kòmsadwa ke tou jan ke tout moun genyen nan. Paske anpil Ayisyen gen paspò, anpil pa genyen, vwaman ke sa l di a. Anpil moun konnen sa. E anpil Ayisyen tou ki fè paspò nan Repiblik Dominikèn, yo pa janm jwenn li. Enben, e sa t fè anpil Ayisyen pa gen paspò vwaman ke jan n di a. Paske i gitan konnen paspò moun Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn yo, se anbasad Ayiti, Ayisyen an, yo fè paspò a nan Repiblik Dominikèn, enben n gitan konnen yo pa janm jwenn li. Enben li deklare sa, li di sa apèn yon 15 pousan ki kapab egalize. Lòt yo pa gen papye, li di moun ki pa gen pyès li ke l mande yo, moun sa yo p ap kapab benefisye. Ha! Tande wi! Li di yo p ap kapab benefisye. Enben, li pran desizyon l, pwòp desizyon l avèk bouch li jodi a la menm, jodi vandredi a, devan laprès, li pral egalize pèp ayisyen, men fò l kontinye avèk depòtasyon an. Paske li twòp etranje ayisyen ki pa serye nan peyi a, fò l kapab toujou kontinye avèk depòtasyon an, epi tou moun ki gen pyès ke l mande yo depi an Ayiti, depi moun nan gen pyès la, moun nan se moun.